Alexandre, pou ane 2024 sa a, ki peyi yon Ayisyen ka vizite avèk yon paspò ayisyen san viza? Kesyon sa a, plizyè moun poze m li. Ebyen, nan videyo jodi a, m ap reponn li pou nou. Rapidman, mwen pral di nou lis peyi ke yon Ayisyen ka vizite avèk yon paspò ayisyen san viza. Bon, men sa m ap fè. M prale ansanm avè nou nan òdinatè a pou nou kapab gade ansanm avè m lis peyi ke nou ka vizite avèk yon paspò ayisyen san viza. Gen anpil moun ki panse avèk yon paspò ayisyen, nou pa kapab vizite okenn peyi san viza. Ebyen, se fo. Gen peyi ke n kapab vizite avèk yon paspò ayisyen san n pa gen viza. Avan m al montre nou lis peyi sa yo, m ap rapidman di nou, li toujou bon pou nou verifye ke kondisyon yo toujou rete menm jan. Li toujou bon pou nou verifye ke peyi sa a pa chanje bagay yo avan menm nou achte tikè nou. Poukisa li toujou bon pou nou verifye? Se paske jodi a la, nou gen dwa kapab vizite yon peyi san viza, epi demen nou pa kapab, paske peyi a chanje kondisyon yo. Gen anpil peyi nou te ka vizite avèk yon paspò ayisyen san viza, jounen jodi a nou pa kapab ankò, tou senpleman paske peyi sa yo chanje kondisyon yo. Se sa k fè, avan menm ou achte tikè w, li bon pou w verifye. Kòman w ka verifye? Gen plizyè fason w ka verifye. Ou ka rele anbasad la pou w poze yo kesyon, pou mande yo èske nou ka vizite peyi yo a avèk yon paspò ayisyen san viza. Konsa tou, ou ka ale nan anbasad la, w al poze yo kesyon, oubyen tou, ou ka ale sou sit konsila peyi a pou w verifye. Konsa tou, ou ka ekri yo, voye yon mesaj ba yo pou w mande yo èske nou bezwen viza oubyen èske n pa bezwen viza pou n vizite peyi yo a avèk yon paspò ayisyen. Pa kouri achte tikè w pou al vizite yon peyi san w pa verifye, paske afè imigrasyon se bagay ki toujou ap chanje. Mwa sa a la, ou gen dwa wè nou ka vizite yon peyi san viza, epi mwa pwochen nou pa kapab. Nou pa kapab tou senpleman paske peyi a chanje kondisyon yo. Peyi a vin mande viza. Toujou mete nan tèt ou, afè imigrasyon, se konsa sa ye. Sa toujou ap chanje. Bon, twòp pale anpil, ann ale nan òdinatè a pou n kapab gade ansanm avè m lis peyi ke nou ka vizite avèk yon paspò ayisyen san viza. Pa bliye pataje videyo a epi pa bliye abòne si w poko fè sa. Ann ale ansanm avè m nan òdinatè a. Ok, ann gade ansanm avè m lis peyi ke n ka vizite avèk yon paspò ayisyen san viza. Se yon bagay ki fasil. Sa n ap fè, nou prale sou sit sa a ki se passportindex.org. Sa se sit la, passportindex.org. Ok? Nou antre sou li la. Sa n bezwen gade, se, wè la, chaje paspò. Nou ka klike sou paspò n vle a. Se paspò ayisyen n ap chèche. N ap gade pou n wè lis peyi ke n kapab vizite avèk yon paspò ayisyen san viza. Ebyen, nan tout paspò sa yo, n ap chèche paspò ayisyen. Kisa n ap fè? Anlè a la, ou wè genyen Explore, genyen Rank, genyen Compare, Improve, Discover. Ok, n ap klike sou Compare. La a, n ap klike sou li. Nou klike sou li. Epi, li ban nou Passports. N ap klike sou Passport. Ok, nou klike sou li. E lè n rive la, sa n ap fè, wè, li di w Select Passport. N ap chwazi. N ap klike sou li pou n kapab ekri Ayiti. H. Wè, depi m ekri H la, Ayiti tou parèt. Ebyen, m ap klike sou paspò ayisyen an la. Klike sou li, men li la. Wè, anlè a la, wè l di 62. Men paspò ayisyen an. Ayiti. Ok? Ebyen, nou pral gade peyi ke n kapab vizite avèk yon paspò ayisyen san viza. La a, pa egzanp, wè Afganistan, nou bezwen viza. Albani, nou bezwen yon viza elektwonik, wè. Wè la a, li tou ba w kote pou aplike pou viza a. Pa egzanp, si w klike la a, sou sa a, wè, l ap mennen w kote pou aplike pou viza a. M ap klike sou li la, m klike sou li, wè, li mennen m kote pou m aplike pou viza a, pou m al vizite Albani. Wè, sou sit sa a m ka aplike pou viza a pou m al vizite Albani. Nan lòt videyo, m a montre nou jan pou nou aplike. Ann tounen nan paspò a. Ok. Pa egzanp la, Aljeri, nou bezwen viza, wè. Andorra, nou bezwen viza. Pa egzanp, Angola, nou pa bezwen viza. Nou ka vizite Angola san viza, nou ka fè 30 jou ap vizite peyi a. Ann desann pou n wè. E Angola, pa egzanp, Antigua y Barbuda, nou bezwen yon viza, viza elektwonik. Arjantin, men li la, nou bezwen viza pou n vizite Arjantin. Armeni, nou bezwen yon viza elektwonik. Ou wè sa l di la? Ok? E l tou ban nou kote pou n aplike pou viza. Si m klike sou li la, l ap mennen m kote pou m aplike pou viza pou m al vizite Armeni. Ostrali, nou bezwen yon viza. Ou wè? E viza sa a, se yon viza elektwonik. Se an liy n ap fè demann lan. Ok, pou Otrich nou bezwen viza. M ap desann. Otrich. Ok. M ap desann la. Otrich. Azèbadjan, nou bezwen viza. Bahamas, nou bezwen viza. Bahreïn, nou bezwen viza. E Bangladesh, nou ka ale san viza, men lè n rive nan èpòt la, e y ap ban nou yon viza, yon viza anndan èpòt la. Barbad, nou bezwen viza. Belarus, nou bezwen viza. Ok, wè, tout, sa se tout peyi yo la. Ann gade ansanm avè m. Paske m pa vle fè videyo a twò long. E, pa egzanp, la Bèljik, nou bezwen viza. Beliz, nou bezwen viza. Gen yon lè nou pa t bezwen viza pou n al vizite Beliz, ebyen jounen jodi a la nou bezwen viza pou n vizite Beliz. Benen nou pa bezwen viza. Nou ka vizite Benen san viza. Bolivi, men li la, moun ki t ap poze m kesyon yo. Ou ka ale san viza, men lè w rive anndan èpòt la, w ap, y ap ba w yon viza, w ap mande yon viza, alò anndan èpòt la menm, y ap ba w yon viza lè w rive anndan èpòt la. Oubyen ou ka mande yon viza elektwonik tou pou w al vizite Bolivi. Wè la, si m klike sou sa a la, l ap tou voye m kote pou m aplike pou viza a. Ok. E kiyès ankò? Bosni Èzegovin, nou bezwen viza. Brezil nou bezwen viza, wè. Nou bezwen viza pou n vizite Brezil. E kisa ankò? Ban m desann. Ban m ale rapid. Ok. Burundi. Wè, nou ka ale san viza. Lè n rive anndan èpòt la, y ap ban nou yon viza. Nou ka fè 30 jou ap vizite Burundi. E, ok, Cambodge. Ok, y ap ban nou viza lè n rive nan anndan èpòt la. Oubyen nou ka mande yon viza elektwonik. Kanada, nou bezwen viza, wè l. E, ban m desann ankò. Ok, men Chili la. Chili, nou bezwen viza. M te di nou sa deja. Kolonbi, nou bezwen viza. Men li la. Ok, nou ka mande viza Kolonbi a an liy. Nou ka fè demann lan an liy. Lachin, nou bezwen viza pou n al Lachin, wi. Ok, kote m te ye, ok. Genyen Costa Rica, nou bezwen viza. E, pa egzanp, Kiba, nou ka al vizite Kiba san viza, men n ap bezwen yon bagay ki rele kat touristik. Wè, men li la. Se pa yon viza non, men son, kòmsi son yon kat touristik n ap bezwen avan n vizite Kiba. Ok, di Kiba, nou bezwen viza pou n vizite Dànmak, Repiblik Tchèk nou bezwen viza, Repiblik Dominikèn, men li la, nou bezwen viza, Ekwatè nou bezwen viza, Ejip nou pa bezwen viza, men lè n rive anndan èpòt la, y ap ban nou viza a anndan èpòt la. Ok, n ap pran viza a anndan èpòt la. Nou ka ale Ejip al vizite san viza, men lè n rive anndan èpòt la, n ap bezwen yon viza. Y ap ban nou viza a anndan èpòt la. E kisa ankò? Men ni Salvadò, nou bezwen viza. Gine Ekwatoryal, nou bezwen yon viza, men se yon viza elektwonik. N ap ka fè demann viza a la. Si n klike sou li la. Kisa ankò m ap montre nou? Gen Estoni, nou bezwen viza. Lafrans, byen si, nou bezwen viza. E Ganbi. E nou pa bezwen viza, ok. Jòji, nou bezwen yon viza, men n ka mande viza a an liy, se yon viza elektwonik. Almay, nou bezwen viza, byen si. Grès, nou bezwen viza. E Grenad, se konsa menm peyi sa a rele an franse, nou pa bezwen viza. E Gwatemala, nou bezwen viza. E ki lòt peyi ankò? Honduras, nou bezwen viza. Hong Kong, nou pa bezwen viza. Men li la, nou ka fè 14 jou ap vizite Hong Kong san viza. End, nou bezwen yon viza, men se yon viza elektwonik, nou ka fè demand lan an liy. Pou n al vizite End. End an Azi. Ok. Izrayèl. Nou pa bezwen viza pou n vizite Izrayèl. Nou ka fè 90 jou ap vizite Izrayèl san viza. Men li la. Itali, nou bezwen viza. Jamayik, nou bezwen viza. Japon, nou bezwen viza. Ban m desann pi ba. Peyi sa, ki peyi li ye la? Nou pa bezwen viza. Bon, m pa konn peyi sa non mwen menm. Nou pa bezwen viza, nou ka fè 90 jou ap vizite l. Ok. Ann desann toujou pou nou wè. Luxembourg, byen si nou bezwen viza pou nou vizite Luxembourg. Ok, men Malezi la, wè, nou pa bezwen viza. Nou ka fè 30 jou ap vizite Malezi san viza. Maldiv, nou ka al vizite san viza, men lè nou rive anndan èpòt la, y ap ban nou yon viza. Nou ka fè 30 jou ap vizite Maldiv. E ann desann pou nou wè non la. Mikwonezi, nou pa bezwen viza pou nou vizite l, nou ka fè 30 jou ap vizite l san viza. Moldavi, nou bezwen viza. E, ok. Le Maroc, nou bezwen viza. Ok. Nou gen yon ide la. Nijerya, nou bezwen viza. Nou ka mande viza a an liy. Se yon viza elektwonik. E ki lòt peyi ankò? Palestin. Nou ka vizite Palestin san viza. Panama, nou bezwen viza. Paragwe, nou bezwen viza. Pewou, nou bezwen viza. M te di nou sa deja. Mwen, m vizite Pewou deja. M te mande yon viza. M vizite Jamayik deja, m te mande yon viza. Jis kounye a, nou bezwen viza pou nou vizite Jamayik. Filipin, nou ka vizite Filipin san viza. Ok. E Polòy, nou bezwen viza. Nou ka fè 30 jou ap vizite Filipin san n pa genyen yon viza. Pòtigal, nou bezwen viza. Bon, se menm bagay pou Frans, paske Frans e avèk Pòtigal, Polòy, peyi sa yo, yo fè pati de espas Schengen nan. Mwen vizite Frans deja, se avèk viza, yon viza Schengen. Nou bezwen viza. M vizite Espay deja, se avèk yon viza Schengen. Nou pa ka ale vizite peyi sa yo san viza. Amwenske nou ta gen yon rezidans youn nan peyi sa yo ki nan espas Schengen nan. Pa egzanp, si w ap viv an Frans, ou gen rezidans an Frans, ebyen ou ka al vizite Espay san w pa gen yon viza. Ou wè sa m di w la? Paske tout peyi sa yo fè pati de espas Schengen nan. Ki lòt peyi ankò? Qatar, nou bezwen viza. Ok, nou ka vizite Rwanda san viza. Nou ka fè 90 jou ap vizite peyi a. Rwanda se yon peyi ki an Afrik. Ok, Senegal, nou ka al vizite Senegal san viza, men lè n rive nan èpòt la, y ap ban nou yon viza. E n ap ka fè 30 jou ap vizite Senegal. Sengapou, men li, nou pa bezwen viza pou nou vizite Sengapou. Nou ka fè 30 jou ap vizite Sengapou san viza. Wè? Men li la. Kore di Sid, nou pa bezwen viza pou n vizite Kore di Sid, men nou bezwen yon bagay ki rele ETA, men li la. Se Autorisation de voyage électronique, Electronic Travel Authorization, se sa li ye an anglè. Ok? Kore di Sid, nou pa bezwen viza, men nou bezwen yon bagay ki rele ETA. Nou ka fè 90 jou ap vizite peyi a. Si m klike sou sa a la, l ap mennen m kote pou m aplike pou ETA a. Se lè w fin gen ETA a, ou kapab pran avyon pou al vizite Kore di Sid. Espany, men m te di sa deja, nou bezwen viza pou n vizite Espany. Byen si, nou bezwen viza. Nou bezwen viza pou n vizite Espany. Ki lòt peyi ankò? Suèd, nou bezwen viza. Pou Suriname, yo di yo pa aksepte Ayisyen. Bon, fò m ta fè yon ti rechèch sou Suriname pou m wè. Paske se sa l di la. Sa vle di si yon Ayisyen al vizite Suriname, yo genlè p ap kite l antre, paske men sa yo mete la. Taiwan, nou ka vizite Taiwan san viza. Nou ka fè 90 jou ap vizite Taiwan. Taiwan. Ki lòt peyi ankò? Tanzani. Nou ka vizite l san viza, men lè n rive nan èpòt la, y ap ban nou yon viza. Oubyen nou ka mande yon viza elektwonik. Gen anpil peyi ann Afrik nou ka vizite yo san viza. Ok, Turquie nou bezwen viza. Nou bezwen yon viza elektwonik. Konsa tou nou ka ale san viza epi lè n rive nan èpòt la y ap ban nou yon viza. Turquie, se konsa sa ye. M vizite Turquie deja. M t ale avèk yon viza elektwonik. Bon, ou menm ki pa nouvo sou chèn nan, ou prèske konnen tout peyi m vizite yo deja paske m toujou fè videyo, m toujou di nou sa. Ok, m vizite Turquie deja. Ki peyi ankò? Ikrèn, nou bezwen viza. Ok. United Kingdom. Wayòm Ini, nou bezwen viza, byen si nou bezwen viza. E the United States, Etazini, wi, nou bezwen viza. Ok, nou bezwen viza, nou tout konn sa deja. Uruguay, nou bezwen viza. E Venezuela, nou bezwen viza. Vietnam, nou bezwen viza, se yon viza elektwonik. Ok, e bon, Zimbabwe, nou ka ale san viza, men lè n rive nan èpòt la, y ap ban nou yon viza. Sa yo se lis peyi nou wè yo. E m pa fè twòp kòmantè sou Etazini paske m konnen nou tout la konnen nou bezwen viza pou n vizite Etazini. Tout moun konnen sa. So, mwen vizite Etazini deja, se avèk yon viza, e, alò bon, nou tout ki pa nouvo sou chèn nan nou konn sa deja, paske m toujou fè videyo, m toujou di nou tout bagay, m toujou fè nou konnen. E, bon, se sa m te vle montre nou. Sa se peyi nou. Alò, si w vini sou sit sa a la, w ap ka wè tout peyi ke n kapab vizite san viza. Jan m di nou, li toujou bon, avan menm nou achte tikè nou, pou nou kontakte konsila peyi a oubyen ale sou sit konsila peyi a pou nou konfime ke pa gen anyen ki chanje. Paske sa w wè la a, e sa ka rive jodi a la, ou wè nou pa bezwen viza pou nou vizite Taiwan, epi demen, Taiwan chanje bagay yo, yo mete, yo mande nou viza. Donk, li toujou bon pou nou verifye avan menm nou achte tikè nou. Bon, finalman, mwen te pote videyo a pou nou. Nou sot gade ansanm avè m lis peyi ke yon Ayisyen ka vizite avèk yon paspò ayisyen san viza. M te ban nou tout eksplikasyon, mwen swete nou tout konprann videyo a. Si ou gen kesyon, ou ka toujou poze yo, m ap kontan reponn ou. Jan m toujou di l, Pa bliye abòne si w poko fè sa epi pa bliye pataje videyo a pou yon lòt moun ka gen chans jwenn enfòmasyon sa a. Mwen prale, fò m ale paske m grangou, fò m al chèche yon bagay pou m manje. Non pa m se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.